kwè yo de a senpleman. That's it. Nobody was behind her. Pa t gen okenn moun ki te menm bò kote l menm. That's it. That was the only representation at that time nan kanaval la ke Ayisyen te fè. E depi lè nou rive sou pak la, nou find out ke pa gen manje ayisyen, pa t menm gen yon kyòs menm ki te menm k ap vann menm yon pate ayisyen. Alevwa manje ayisyen. So that was truly disgusting. And then mwen disgusting epi m di Mary, bon, Mary, m pa nan tenten konsa non. E lòt ane, Ayisyen ap reprezante an full. E Mary se moun ki milite nan Atlanta. E m konnen Mary de vyèy dat, nou zanmi anpil. So, mwen ak Mary, m di Mary, bon, doesn't matter si se 10 000 dola l ap koute m, Mary met 10 000, so ta 20 000 dola n ap mete yon truck. That was our thinking, se sa ke m te panse. Se yon bagay konsa, pran yon truck, mete yon DJ, epi fè Ayisyen parèt ak granmoun. Little did I know. E ke nou fè reyinyon, reyinyon sou reyinyon, konprann, epi bagay yo kòmanse ap pran shape, jiskaske nou vin bay sa w wè a la. Sa se twòkèt la chay la dèyè, guys. This is the beginning. Anpil erè fèt. Nou depanse anpil kòb unnecessary ke nou pa t konnen because we are novice to this. Nou new about nan bagay sa. Konprann? So, team nou an te manke anpil bwa. Nou pa t reyèlman gen anpil moun nan team nan. So, nou wè tout erè ke nou fè yo. Sa k bon yo n ap kenbe yo. Erè ke nou fè n ap chache korije yo. On a side note, ti dam sa se Ayisyèn li ye, li pa t reyèlman mache avè nou nan dèyè float nou an, paske li te gentan achte inifòm li. Men w gen dwa pa wè kontantman, jan l kontan, l ap di nou mèsi, gade, l ap voye kè ba nou, l ap di nou mèsi anpil, e ke lè m ap gade l, m pase bò kote li tèlman kontan, li end up kriye, li kriye, li pa t panse ke nou t ap parèt konsa an fòs. Li di m lòt ane, l ap la kanmenm. Sa fè m kontan. Lòt ane, nou parèt pli djanm, pli anfòm, epi lè sa anpil moun ap vin wè ke definitely Atlanta gen kanaval, e ke anpil Ayisyen can look forward. Konprann, se pa just ou just nan kanaval la pou jou sa, n ap make sure ke tout weekend nan nou vibe li, nou ba w eksperyans nòmal. From Djouve, n ap pral kòmanse kreye pwòp Djouve pa nou, epi rive nan kanaval la, rive lan pak la, epi rive lan after party a. Konprann? So, we are going to make sure we cater to you guys nan Atlanta. We are going to make it also yon destinasyon, menm jan yon Ayisyen kapab pran tikè avyon, otèl pou l ale lan Labor Day lan New York, or l ale lan Boston, ale lan Miami, then Atlanta's gonna be a spot where ke Ayisyen yo can look forward every May. Dat la fluctuates. Konprann? Ane sa e te me 23 nou te fè li, lòt ane l ap me 29. Konprann? Se toujou nan Memorial Weekend ke yo fè kanaval sa. And then, avèk time progress, nou kapab panse ale lan lòt kanaval yo, paske nou gen nou gon mass band. So we are proud to say now we are an official mass band pou kanaval nan Atlanta, but e pa sèl pou Atlanta sèlman, pou tout kote. So, kòm mwen di nou guys, videyo sa m pale de tout et de rien, pou montre nou sa k ap fèt lan kanaval la. Mwen gen bagay ke m pral mansyone, se lè ke mwen fully rekipere de lè m chita m ap fè live la, then m pral pale.